Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation, qui nous console de toutes nos afflictions, afin que la consolation dont nous sommes l'objet de la part de Dieu. Maintenant, avec nous, notre frère bien-aimé, Lickenson Conselia, dans la prière de consolation. Comment nous faut pour la prière. Céleste Père en Jésus-Christ, nou di w mèsi pou favè, nou di w mèsi pou gras, pou fidelite w anvè nou chak ki la aprèmidi a. Nou di w mèsi paske ou pèmèt ke nou reyini e nan fineray sa aprèmidi sa, Senyè. Nou beni non w paske w se Bondye. Nou beni non w pou non w pote a e nou egzalte non w ankò pou non w genyen an, Senyè. Aprèmidi an, Senyè, nou mande w tanpri, menm jan ou te konsole e lafanmi Laza, Senyè, se konsa nou mande w tanpri, antre nan fanmi sa a aprèmidi an, e lafanmi Pyè, nou mande w va konsole yo, va seche dlo nan zye yo, paske ou se sèl moun ki kapab fè sa. Se vre, yon zanmi kapab pase e li kapab bay kèlke choz, oubyen li kapab bay yon akolad, yon lamen, e pou l di pran kouraj frè m, pran kouraj sè m. Men, sèl moun ki kapab konsole moun nan aswè a li rele Jezi Kris de Nazarèt. Se sa k fè nou adrese w aswè a, Papa, nou mande w tanpri, a lè sa a menm, kote fanmi an gen yon dlo k ap koule nan zye yo, e kote e kò sa li enstale nan yon sèkèy, kote yo p ap wè l ankò. Yo gen yon sèl chwa, se pou yo wè l, si yo fè lavolonte w, Senyè. Men mande w tanpri, Senyè, konsole yo, lasè Ega, Senyè. Nou mande w kouzin, kouzen yo, tonton, frè, sè, e neve, nyès, Senyè, e ki la, ki reyini aswè a pou fineray sa, nou mande w tanpri, seche dlo nan zye yo, menm jan ou te seche dlo nan zye e Darius ak tout fanmi l la pou pitit fi l la, Senyè. Menm jan ou te seche dlo nan zye e vèv la, e petèt yon sèl pitit gason ki te mouri. Men mande w tanpri, Senyè, aprèmidi an fè l pou yo, paske yo la aswè a, se sèl ou menm ki ka fè l pou yo. Pè, mande w tanpri, pèmèt ke yo reziste e kont frap sa. E nou konnen l pa fasil. Se vre, e chak jou moun ap di nou lanmò, lanmò, nou pap janm ka abitye. Se vre, depi nou leve nou jwenn li, men li toujou kite yon vid nan kè nou. Li toujou kite nou yon dèy, Senyè, nan kè nou. E a chak fwa ke n sonje sa yo, nou pa ka reziste. Nou konn vle fè tèt nou mal pou yon moun ki te chè pou nou, e dèfwa dlo konn ap pipe nan zye nou tankou yon rivyè. Men aprèmidi a, ou se sèl moun ki ka seche dlo sa yo pou nou. Tanpri, antre nan fanmi sa a. Seche dlo sa yo pou yo. Ke dèy sa y ap pote a, pèmèt yo sipòte. Ba yo kapasite, ba yo ranfò, Senyè, paske ou se Bondye. Ou se sèl moun, lè ou vini, dlo nan zye yo siye. E ou anvwaye antèman, ou anvwaye antèman yo, ou kraze sèkèy. Men, aswè a, nou konnen, nou pa mande w pou fè sa, paske l pa yon moman pwopis pou ta fè l. E si toutfwa se volonte w, ou ka fè l. Ebyen, konsa nou mande w. Tanpri, tanpri bò fanmi sa. Seche dlo nan zye yo. Nan fanmi, nan zanmi, fè l pou yo. Paske w se Bondye. Paske w se kòmansman e lafen. Paske w se Letènèl dèzame. Paske w se Yawe. Ou menm lè w pale, pèsòn pa kapab opoze. Ou menm lè w di yon bagay, pèsòn pa kapab kanpe anfas. Se konsa nou priye w aprèmidi a, nan non Pitit ou, Jezi Kris ki viv, ki renye o syèk dè syèk. Amèn. Ne crains rien, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves ne submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas, et les flammes ne t'embrasera point, car je suis l'Éternel, ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Maintenant, je ne sais pas s'il y a un membre de la famille qui a préparé la biographie du défunt. E si ta gen yon moun ki vle prepare sa, nou te kapab pase pa devan e pou fè sa. Pierre Joseph Malice, né 25 septembre 1957, décédé 4 décembre 2021 à l'âge de 64 ans. Parenn mwen, depi lè m ap leve, mwen toujou jwenn li avèk manman m, avèk lòt sè l, avèk lòt frè l, youn pa janm derespekte lòt. Parenn mwen se tankou yon konseye ke l te ye pou tout fanmi l. Li renmen tout timoun. Li jwe avèk tout timoun e li bay tout moun valè. Parenn mwen se tankou yon papa pou mwen. A nenpòt ki bagay ke mwen m ap regle, m toujou la pou mande l konsèy. E manman m osi, chak manm nan fanmi an ki gon bagay ke y ap fè, li toujou la pou ba nou konsèy. E se si nou pa pèdi Pyè, nou pèdi yon fanmi, nou pèdi yon zanmi, nou pèdi yon papa. Jounen jodi an, Bondye bay, Bondye pran ke non l beni. Jodi a se jou pa Pyè, demen se jou pa m, aprè se jou pa w. Pyè prale, nou menm, nou pa ka rete pou n ap kriye pou Pyè. Ke nanm Pyè repoze an pè. Kriye jodi a p ap leve Pyè, Pyè deja ale. Men nou menm ki rete dèyè, ann travay pou n al repoze menm jan Pyè ap repoze a. Pou se pa, jodi a m vin kriye pou Pyè, demen si Dye vle w ap kriye pou mwen, yon lòt ap kriye pou ou. An nou tout ranmase fòs nou ak kouraj nou pou nou pran fòs, pou nou di nou p ap lage bay. Paske lanmò se yon bagay nou pa janm fin abitye avèk sa. Antouleka, m pa kwè paran mwen te pa moun, ni m pa kwè yon moun te kouche l. Senpleman, li te jis malad. Nan ke l te malad, li te jis gon fyèv avèk yon bòkòt fè mal. Bòkòt fè mal la vin mete l kouche jis li arive pati kite nou san di yon mo. Chak jou lè n ap pwòpte l, paske l te vin rive nan yon moman ke l t ap twalèt sou li, lè m di paran yo, pa lave nou non, li di n ap gentan pale. Sèlman 3 desanm, lè n ap pale avè l, li di, M goumen anpil ak maladi a, men m p ap ka rive reyisi. Kouraj! Li te ba nou lamen e jou samdi ki te 4 desanm nan, nan nevè dimaten, li te kite nou. Antouleka, parenn, mwen te respekte w depi nan vivan jiska lamò. Ke nanm ou repoze an pè. Mèsi. Dans sa vie ici-bas, l'homme intelligent connaît deux passages. Le premier passage est notre naissance humaine. Le deuxième passage est celui d'une existence humaine à l'existence promptement humano-divine. Maintenant, chantons ensemble le numéro 7, section créole, du recueil Chant d'espérance. Jésus seul unique espérance. Jésus seul unique espérance, se li sèl ki bay asirans. Li se soutyen, li se fòs mwen, e mwen p ap rete nan chemen. Jezi, Jezi, se ou ki ede mwen, se ou Sovè k ape kenbe, se ou Sovè k ape kenbe. Okenn lòt plas pa ka kache, okenn lòt non pa delivre. Nanm ki chwazi lòt.